Watch, kijan w ye? Ou anfòm? M gon bagay k ap tiye m pitit. Se yon kouzin mwen ki antre m isit Etazini. L achte biyè pou mwen, fè tout bagay pou mwen, menm paspò m se li k te fè l. Lè m vini, l ap pede karese m, antre nan chanm mwen lè m toutouni, lè m ap benyen nan douch antre toutouni, mache toutouni devan m tou. Men l toujou ap bo m, m te pran sa pou jwèt. Epi yon bon lè, li di m o fòk nou fè l. M di kòman fè l la? Li di wi, dat m ap voye kòb ba ou Ayiti, antre w, peye biyè pou ou, fil pou ou, w ap pede konyen a lòt gason, mwen menm ou pa janm konyen avèk mwen. Kounye a m pa t vle, kounye a m pa t dakò, m kite chanm nan. Li kouri dèyè m. Tout kote m fè l kouri dèyè m jiskaske m rele yon zanmi vin dèyè m jou swa. 4 travay mwen vini, li sezi l, li kase l, li di m. Li kenbe tout pyès mwen, adrès mwen sou li. Kisa m dwe fè? M ap viv Orlando. Èske m dwe ekri imigrasyon pou yo voye yon lòt kat pou mwen? Oubyen èske mwen ka ba l polis? Di m sa pou m fè kòm w ap viv Etazini tou. Cheri w pran nan legim tomat wi boubou. Si e pa t kouzin ou, m ta redi w rezi yo ba l yon vye konyen pou l ba w kat travay yo, tout bagay yo, tout adrès ou sou bagay lakay li. M pa ka ba w okenn konsèy nan ka non paske se kouzin ou, m pa ka di w fè ras kabrit. Si l pa t kouzin ou, kit se te fi e te gason, m ta di w rezi yo ba l yon vye kraze, kout manchèt nan dlo pa gen mak. Men kòm se fanmi w cheri, desizyon sa se ou a Bondye ki konnen. Priye epi yo konnen ki desizyon w ap fè. M pa di w anyen avèk pèp la ka ba w yon konsèy, men mwen menm, m pa ka ba w okenn konsèy nan sa cheri. M vrèman sorry.